Shalom, shalom tout frè m ak sè m yo, m espere nou byen anba pouvwa Kreyatè a, m espere Kreyatè a fè nou gras, li kache nou, li prezève nou de tout mal. M pral fè yon ti pale avè nou sou diferans ki genyen ant Donald Trump e Joe Biden. Anpil moun gentan kontan, Joe Biden bon, Trump elimine, Trump e pèdi. Ok. M pral pale w diferans ki genyen ant Joe Biden e Donald Trump. Men poukisa nèg Illuminati yo, yo gen pwoblèm ansanm avèk Donald Trump. Ou konnen n ap viv nan yon tan pwofesi, pwofesi yo vrèman ap mache byen vit, byen vit, malgre gen anpil moun ki pa kontwole sa, paske yo mete distraksyon nan mond lan, yon seri de lòt bagay pou nou pa kontwole kisa k ap pase nan mond lan, men ou konnen pwofesi yo ap avanse byen vit, byen vit, e se yo menm pou ki fè pwofesi a ap akonpli. Se yo menm ki pou fè pwofesi a akonpli. Donald Trump, li menm, li yon ti jan rebèl. Se pa paske m di l pa fè de sistèm, li pa fè pati de sistèm Illuminati a, l pa ladan l non, paske pa gen prezidan k ka pase pou pa ladan l non. Paske l konn ap fè sin, yon seri de sin avèk men l. Se pa paske m di Trump pa nan sistèm nan. Men, Trump yon ti jan rebèl. W ap wè jan kòmsi yo te gentan ap chofe pou yo bay vaksen an, si e Joe Biden ki te la, tout moun t ap gentan pran vaksen an. Men Trump, ou wè Trump li menm, li nan sistèm nan, ok. Li nan sistèm nan, li konn sistèm nan, li konnen kowona se yon fo kowona li ye, bagay vaksen an, li konn sistèm nan, e sa fè w wè li yon ti jan pa t kyè de sa. Sistèm nan li menm, m te kapab di w li plis apresye demokrat, li plis renmen, li plis, sa vle di, Biden ap plis fè sa l vle pou yo fè yo. Paske menm kou wè prezidan yo, ou panse se yo k ap dirije, e pa yo k ap dirije non. Se nèg Rockefeller yo ki kache pa dèyè sòsyè Elizabeth. Se moun sa yo ki kache pa dèyè fanmi Illuminati yo. Se yo k ap dirije yo wi. Yo mete yon moun sou fòm kòm yon prezidan. Men se pa vrèman vre non. Se pa prezidan an k ap fè sa l vle jan w panse a non. Se yo menm ki kache pa dèyè k ap di men kisa ki pou fèt, Rothschild k ap di men kisa pou ki fèt, men kisa pou fèt. Pase moun sa yo menm ki pi gran fanmi Illuminati nan mond lan wi. Ok, m ap kontinye. Sa vle di, Trump yon ti jan rebèl, Joe Biden li menm, Joe Biden ap fè tout sa yo mande l pou fè a, menm jan avèk Obama yo te mete kòm yon poupe twal. W ap wè Joe Biden li menm li gentan vini la, w ap wè l gentan tout pòs li yo, minis, yon seri de gwo pòs, ki moun ou wè li bay pòs sa yo? W ap wè se gason ki chanje fòs, ki chanje sèks yo, ki vin tounen fanm, transgender, e pa konsa yo rele bagay sa, transgirl, m pa konnen. Bagay masisi fanm ki tounen gason, w ap wè anpil, se yo menm Joe Biden bay plas minis, plas sesi, plas lòt bò. Men w ap wè Trump li menm li te yon ti jan ap fè rezistans, li pa t vle bagay masisi, bagay madoda, epi afè fanm ap pran pòs gason lan, w ap wè pandan 4 an lan pa t gen bagay sa yo. Men pandan Joe Biden nan la, w ap wè Joe Biden ap fè pwofesi yo akonpli byen vit, w ap wè. Pandan Obama, Obama te dakò pou fanm a fanm marye, gason a gason marye, bagay. Yo menm di w madan Obama menm se pa yon fanm li ye tout bon, se yon gason ki tounen fanm. Nou konnen bagay sa yo, gason ka tounen fanm. Malgre l pa fanm 100% jan Kreyatè a kreye a, men yo fè l tounen fanm. Sa vle di, w ap wè pandan Obama tout salte ki te genyen yo, sou Donald Trump pa t gen tout salte sa yo. Men, Donald Trump kounye a la, li remèt pouvwa avèk Joe Biden. Kounye a w ap wè depi nan kòmansman Joe Biden nan monte la, l pa menm ko gen yon semèn menm, depi l enstale menm, se tout plas minis li yo, menm Kamala Harris la, yo montre fi sa li menm, se pa fanm yo ye tout bon, se gason ki vin chanje sèks yo k tounen fanm. Yo montre w tout plas minis yo, tout plas minis, yon seri de gwo plas, se gason ki tounen fanm li bay yo. Ok. Brèf, m p ap tèlman rete sou sa. Sa m te vle fè nou konprann, anpil moun ki gentan kontan, Joe Biden, Joe Biden, Joe Biden. M mete sa nan tèt nou byen. Pa gen yon lòm ki kapab chanje mond lan. Yon grenn moun pa ka vin chanje mond lan. Bon, menm pwòp peyi yo pa ka chanje, alevwa si yo ta chanje tout mond lan. Bon, m konnen anpil moun ki gentan kontan, Ayisyen, pi gwo pwoblèm Ayisyen yo, m konnen se ti pyès yo bezwen. Yo panse se sèl nan wayòm lan, m oblije repete l konsa, yo panse yo kapab viv alèz, pa gen lòt kote yo kapab viv, y ap goumen pou ti pyès, yo kontan pou Biden. Menm moun ki kontan pou Biden yo, jodi a, demen, nou pral an tristès. Paske Biden li menm, tout sa nèg Illuminati yo vle l fè, e poupe twal yo ye, y ap fè tout, paske ou wè l kòmanse fè sa yo. Ou konprann, li kòmanse tout sa Donald Trump pa t vle fè, li menm li kòmanse fè. Se sa k fè nèg yo rejte Donald Trump. E Donald Trump ki t ap pran dezyèm manda ankò, men dèske Donald Trump on ti jan rebèl, l ap kenbe tèt ansanm avè yo, li pa vle fè pwofesi a akonpli byen vit. Bon, yo fè on eleksyon fwod, yo fè, w ap wè, Donald Trump e pa pou 10 pwen l pèdi, w ap wè yo bay Joe Biden li. Paske demokrat, demokrat, demon. Moun sa yo se demon yo ye, nou konnen Hillary Clinton ki kantite bagay moun sa yo fè nan peyi Dayiti, moun sa yo pa, se pedofil yo ye, kòmsi se timoun piti yo renmen, epi yo ap fè trafik ògàn tou. Nou konnen bagay demokrat sa, demo, demokrat, ki vle di demon, bagay demon nèt. Moun ki kòmanse kontan yo, Joe Biden bon, m konnen nou kontan pou ti pyès, men jodi a nou kontan, demen nou pral kriye tou. Kòm tout sa k fèt, si se pa pou yon byen e pou mal, paske Si se Joe Biden ki bon, se pou yon bi byen detèmine paske pwofesi yo fò yo akonpli byen vit, byen vit, byen vit, byen vit. Ou konprann? Se sa m te vle fè nou konprann pou moun k ap kontan, Trump sesi, Trump bolòt bò. Ban m di w yon ti bagay. Pito w annafè avèk yon vòlè, ou konnen se vòlè l ye. Trump ou wè se.